Sur Konpa Magazine. J-Beatz, bon, e m oblije mande w kesyon sa, paske w konnen ke gen fanatik ki pral vle konnen. Èske gen chans ke n ap jwenn J-Beatz k ap travay sou yon mizik ankò avèk Blondedy Ferdinand? Sa se yon bèl kesyon. M pa janm di never. Never say never. M panse se te yon bèl eksperyans li te ye. M te fè l, e jiskaprezan, mizik sa a rete youn nan mizik kòmsi ke ki toujou ap mache. E toujou ap mache, e moun toujou renmen l. But, m pa konn ki lè sa pral fèt ou ki jan sa pral fèt ankò, konprann? Ou jis pa konn, ou pa konnen. Sa ka rive petèt on 5 an, on 10 an, men m pa pral di, I never say never. Ok. Ki opinyon w de mizik ke Blondedy mete deyò yo depi lè l fin travay avè w, paske nou konnen ke li te sipoze vin atis ou, m pa konn si se direksyon mizikal sa ke ou panse ke ou ta pral fè avè l. Ki opinyon w de mizik ke li mete deyò yo? Pou m onèt ansanm avè w, m pa renmen fè opinyon sou mizik atis mete deyò non brother. M pa, se pa yon bagay ke m renmen fè menm. M pa renmen fè sa. Se pa yon bagay m renmen fè menm, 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 menm. Si w mande m, m ap di, I'm still waiting pou l fè yon mizik ki pou tap mizik ke nou te fè ansanm nan. M poko wè li fè yon mizik kòmsi ki mache nan kapasite mizik ke nou te fè ansanm nan. So, m panse l fè anpil mizik, anpil bèl mizik. E, men opinyon m, yon sèl bagay m ka di, m jis wè li poko fè yon mizik ki pou tap mizik ke nou te fè ansanm nan. Se sa sèlman m ka di. Si nou konnen ke se businessman ke nou ye, e si manager oubyen kan Blondedy an ofri w, kòmsi ou òf pou travay yon mizik pou li, èske w ap dakò oubyen w p ap fè l? Sa pral depan, Patrick. De kisa? Oh, plizyè bagay, plizyè bagay, kondisyon, tout bagay, m pa konnen egzakteman kisa. Li pral depan de òf lan. So sa vle di ke pòt la ouvè ke there's a price for everything, se sa w vle di m la? There's a price for everything. Ou byen pale, man. Ah bon, so, li posib. Bro, I'm a businessman. That's what I do. M fè biznis mizik. Ou konprann sa m di w la? Lè m te just get Blondedy out of, kòmsi ki pa nan biznis mizik, mete l nan biznis mizik. I was thinking business, bro. I was thinking business. So, m panse ke se yon businessman mwen ye. M panse pa gon òf ke yo ban mwen ki gen pou wè a mizik biznis pou m pa ta panse avè l, epi depi l bon pou mwen pou m pa ta fè l. Depi l bon pou mwen, ke nou fè yon kontra n jere. Ok, vin dirèk, vin dwat, pa gen pase akote la. Ki chif k ap debloke bagay sa? Ki chif k ap debloke pou detèmine ke ou ka travay yon mizik pou Blondedy? Bon, whatever sa l ap ye la, l ap anwo. Li pral depan, bon, m panse ke se yon bagay k ap bon ni pou mwen ni pou li tou. Ou konprann? E m panse si m ta lage, m panse se, si m ta lage yon mizik jodi a la, si nou ta lage yon mizik jodi a la, nou ka stop entènèt la pou yon 2, 3 jou. Sa m panse sa. M panse nou ka jis bloke entènèt la paske sa li bezwen an, m gen fòmil la. Ou konprann sa m di w la? Sa m konnen ki pral mache pou li, ki ka mache pou li a, m gen fòmil la. Konprann? So, ann pa rete sou bagay sa, paske m wè se rèv n ap reve, n ap reve. So, Oh, men, m pa konn kòman n ap reve a, paske w di konsa ke gon posibilite, se sa w di m wi la. Gon chif ki ka debloke bagay yo. Wi, gon posibilite, men pou yon bagay ke m panse ke, ki ka, k ap fèt, konprann? Se yon bagay ke m panse k ap fèt. N ap gade pou nou wè si sa rive yon lè, sa fèt, li fèt. Men m pa pral panse avè l. m pa, non, m fokis sou lòt bagay kounye a.